Bonjou ou bonswa YouTube. Kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Jodi a mwen fè videyo sa jis pou m kapab esplike nou kòman n kapab efase spam. Paske gen moun ki tèlman egzajere, gen kòmantè yo fè nan videyo, YouTube oblije fè yo pase pwòp kou pou spam. Lè sa, w ap pèdi anpil abòne, w ap pèdi anpil è de vizyonaj, w ap pèdi, w ap fè defisi. Gen anpil moun k ap ekri m, k ap mande m kòman pou yo fè sa. M pa ka reponn tout moun, men m oblije fè videyo a pou m kapab esplike nou. Baw, n ap tounen aprè poz la. Ok, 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 ok. N ap bat pou n fè videyo a trè kout. Ok, kisa n ap fè pou n kapab efase spam yo? Nou prale, n ap gen bezwen pou n enstale yon aplikasyon. Nou prale sou Play Store. N ap chèche Play Store. Ok, lè nou rive sou Play Store, n ap fè rechèch YouTube, YouTube Studio. YouTube Studio. N ap enstale aplikasyon sa. Ok, entènèt mwen rapid anpil. N ap enstale apre yon ti tan, ok. Ok, nou ka remake YouTube Studio deja fin enstale. N ap gen pou nou ouvri l. Imedyatman n fin enstale l, l ap monte konsa. L ap monte konsa epi n ap desann. N ap desann. Lè n rive la, sa depan de lang telefòn ou an ye. Tankou mwen menm, telefòn mwen an franse, li make autre contenu. Men si telefòn ou an espanyòl, l ap make ver más. Ok. Lè n rive nan espas sa, nou ka remake tout sa yo se kòmantè moun fè anba videyo ke m poste sou YouTube. Men pou m ka wè vrèman èske m gen spam pami tout videyo sa yo. Pandan m poko verifye, te m fè yon ti gade toujou. Paske gen moun ki tèlman egzajere. Imajine yon moun nan vin anba videyo, li di w konsa, moun nan vin anba videyo, li fè kòmantè, li di w, a, m sot jere w, al jere m bak. Lè sa YouTube pa egare, YouTube deja wè ke moun nan fè spam. Oubyen moun nan lage yon sticker, oubyen lage sa nou rele emoji a. Ok, pou n ka wè si n fè, si n gen spam, n ap klike sou ti ba sa ki anlè a. N ap klike sou li epi n ap klike, wè sa yo make la, yo make en cours d'examen, yo make spam potentiel. N ap klike sou spam potentiel. Wè, tout sa yo se spam. Sa yo, tout sa yo nèt se spam. Se kòmantè moun fè anba videyo m. Kounye a pou m efase yo, w ap tou wè opsyon efase a. W ap peze sa pou siprime. La m kòmanse ap siprime spam. Moun nan di m bon bagay. YouTube konsidere sa kòm spam. M pa konnen pou ki rezon. Wè moun nan di nouvèl abòne, pase wè m tou. La YouTube deja konprann. Sa se yon spam moun nan fè. Mwen efase l. Moun sa di m good job freo. M wè YouTube konsidere l kòm spam, m pa konnen pou ki rezon. Men nou sipoze toujou verifye l, paske lè n pa verifye l, n ap pèdi abòne, n ap pèdi è de vizyonaj, n ap pèdi tout bagay nèt. N ap efase yo len apre lòt, jis nou fin retire tout spam. Nou sipoze fè sa souvan, jis pou n pa kite spam sou chanèl nou. Paske lè n kite yo, n ap pèdi twòp abòne ki p ap nan avantaj nou. Minimòm ou ta sipoze efase yo 2 fwa pa semèn, oubyen ou ta sipoze pase sou aplikasyon an 2 fwa pa semèn jis pou wè èske vrèman ou gen spam. E babay tout moun, mèsi a ou menm ki te pran tan pou gade videyo an, pa bliye abòne, pa bliye peze bouton notifikasyon jis pou ka jwenn tout videyo n ap poste yo. Pa bliye like, pataje. À la prochaine.